kote, an nou tche dwèt sou yo. Si lajenès pa jwenn travay, se akoz de yo. Si prizonye pa ka jije, an nou tche dwèt sou yo. Crack Records. Se akoz de yo. An nou tche dwèt sou yo. Se akoz de yo. An nou tche dwèt sou yo. E bon, mesye, m salye tout moun ki gentan monte anba live la, èske w konprann? Mesye, nou konn prensip la deja, e bò isit lan, se monte pataje, èske w konprann? Se pa nan ou tou monte epi ou tou pran live ou pataje l tonton. Èske w konprann? Sa vle di depi ou monte, ou tou pran live ou tou pataje l. Pa bezwen tann se Renel ki pral di w monchè ou monte pataje silvouplè. E tout pawòl anpil sa yo. Ou konnen live sa tonton, se live pa w li ye. Ou konnen depi King nan live tonton, gen pawòl ki pral pale, ou pral jwenn dosye, pral gen ti bagay ki pral tonbe. Men tonton, kan til sa jou wè live sa, ou pa menm bezwen m pral kite m pral di w monchè pataje non tonton. Ou konprann? Ou konprann? Sa vle di depi w monte nan live ou tou pran live ou tou pataje hein, tou pataje live non ti mesye. Pa bliye mesye map di nou sa aswè a, avan menm nou kòmanse. Aswè a live sa m garanti nou pral gen anpil gang ladan. Pa gen manti nan sa. Konprann? Paske gang yo kounya gang yo di. Konprann? Konprann? Paske gang yo di aswè, gang yo di yo pap kite tra, yo pap kite m pale aswè a, yo di yap koupe live lan kanmenm. Se swa yo koupe live lan, ou di mwens yo deranje mwen nan pa nan vin joure anba live la. Konprann? Men tonton, m regrèt sa pou nou. Gon nèg yo rele King Renel, nèg sa pa gen kras moun ka devye atansyon, ki pa gen kras moun ki ka jwe sou lespri l tonton. Èske w konprann? Èske w konprann? Sa vle di lè w wè m pral kòmanse met dosye atè la, kite m pale tonton. Èske w konprann? Ou menm ki anba live lan, ki renmen travay k ap fèt la, depi w wè gen gang ki monte anba live lan k ap joure, ou wè gen gang k ap vin kòmante mal, pran gang yo pati avèk yo. Èske w konprann? E malgre depi m wè yo tou m ap bloke yo mwen menm, men dèfwa m gentan pa menm gentan wè gang yo. Èske w konprann? Èske w konprann? M gentan pa gen chans pou m gentan wè avèk gang yo mwen menm. Paske kan il saji m kòmanse met dosye atè, m ka pa wè gang yo mesye. Men nou konn prensip la deja ti mesye, se live lan se monte pataje. Èske w konprann? E pandan ou tou monte epi ou tou pataje. E si w poko abòne avèk paj Facebook nou an, epi w aranje w abòne avèk paj la, e konsa l ye wi. E w aranje w abòne avèk paj la. Mesye nou pral kòmanse pale kounye a, paske nou pa gen tan vrèman. E m te ka di aswè a nou konnen se samdi swa, sa vle di se wikenn. M pral fè ti sòti mesye, sa vle di nou pap gen tan ret pale vrèman. Nou pap ret anpil vrèman, nou pa vin rete. Men m pap ba nou manti, fòk dosye sa a lage tonton. Ay si m pa met dosye a deyò, talè w pral tande gen yon bann nèg k ap vin di konsa wi, e yo k te travay, e yo k gen dosye a nan men yo. Mesye si nou sonje, madi swa nan Haiti Gran Dosye ke m t ap fè bò isi a. Sa k koz m wè lè m pale m wè nèg pa met respè devan non m, m ta renmen konnen poukisa mesye. Sèjousi ti mesye lè m pale, Fòk nou aranje nou pou nou mete respè devan non m. Konprann? Paske ta sanble m genlè pral m pral retire Renel la nan non m wi. Ta sanble m genlè pral mete King respè tonton. Genlè se sa m pral mete. Konprann? Paske lè m met dosye deyò, tout sa m met, tout sa m di yo, se egzakteman se sa l ye. Èske w konprann? Paske Ayiti gran dosye nou te fè la madi swa, mwen te di. Madan Dimitri Herard li kidnape e moun ki kidnape l lan yo rele l Izo akonpanye de gang e krache dife yo. E sa m te di e mwen ki te met dosye a deyò. E m te menm di m te menm di Dimitri Herard. Mwen te di Dimitri Herard. Si se vre w gen grenn nan dèyè w, si se vre w son nèg ou gen galil nan do w, kòm ou konn abitye di polisye USGPN yo, al tire sou, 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 al tire sou etidyan, ou konn di polisye USGPN yo, al tire sou manifestan yo, wotè dòm pou touye yo, ebyen depi w gen grenn nan dèyè w, aranje w al pran madanm ou anndan Vilaj de Dye, paske l nan men Izo an Vilaj de Dye. Pa gen manti nan sa. E mwen ki te met dosye a deyò. Pa t janm ki poko gen kras nèg ki pale de sa apre Renel Tonton. E mwen ki te vin avèk dosye a. Konprann? Mesye, moun ki anba live lan, pataje, pataje. Konprann? Pa okipe gang k ap vin pale bò isi an, fòk gang yo pale. Konprann? Lè w wè gang nan vin ap fè vye kòmantè, ou mèt kite l. Paske fòk gang lan pale. Konprann? Fòk gang lan jwenn yon pawòl pou l di. Egzanp, gade Beauvoir, gad kisa Beauvoir di. Bon, valè nèg k ap imite Michel Martelly ki vòlè lajan peyi a. Valè nèg ki imite Gracia Delva, yon prezime kidnapè. Ou pa gen pwoblèm avèk youn nan moun sa yo. Konprann? Beauvoir, wè kòman nou gang, wè kòman w se yon gang, se yon move gang ou ye. Kòm si m te ka di w se yon gang ki pa menm, ou se yon gang ki pa menm renmen, ou pa menm renmen tèt ou. Konprann? Beauvoir, si w pa gang tonton, ou pa ka di m konsa, ou pa ka di m konsa pou yon bann nèg ap imite Gracia Delva ke m te ka di dcpj peyi m di ki enplike nan kidnapin avèk 98 pousan, ou pa gen pwoblèm avèk moun k ap imite Gracia Delva. Valè ti Gracia Delva nou genyen nan peyi a la. Konprann? Gon bann nèg k ap imite Michel Martelly, yon vòlè ki vòlè kòb Petro Caribe a. Gon bann nèg k ap imite Olivier Martelly. Olivier Martelly se yon chat mawon ki vòlè plis ke 13 milyon de dola. Li di l fè 25 stad. Li pa regle anyen. Konprann? Ou pa gen pwoblèm avèk tout moun k ap imite moun sa yo, men ou gen pwoblèm avèk mwen menm paske m ap imite. Konprann? Ou wè kòman ou mechan? Move gang ke ou ye tonton, ou se yon gang ki pa menm renmen tèt ou. Konprann? Ti gang sal kote ou ye. E m pap bloke w, m ap kite w la anba live la tonton, e swa w toufe aswè a paske m pral kòmanse met dosye gang atè. Konprann? M pral met dosye gang atè pou nou ti mesye. Konprann? Mesye fò m di nou byen, fò m di nou byen mesye, lè m pale mwen menm bò isi an, fòk nou kòmanse pran respè met devan non m. Mesye, m ban m di nou sa deja, se gran dosye k pral pale. Konprann? Paske dosye liberasyon madan Dimitri Herard, konprann? Dimitri Herard te kidnape, nan jou ki sot pase yo la, epi ou tande Dimitri Herard, madan Dimitri Herard li libere, hein? Madan Dimitri Herard an palan. Se pa Dimitri Herard, madan Dimitri Herard te kidnape nan wikenn nan la. M te pase Haiti gran dosye la, pandan m pase Haiti gran dosye, mwen te di men ki kote l ye, e m te di nèg yo al chache l. M te di mari l ki se Dimitri Herard, m te di mari madan, m te di mari e dam lan, al chache li ki li nan men Izo. E m annik fin lage dosye a vrèman, Dimitri Herard ranje li epi l gentan konn kot madanm li ye tonton, l al chache madanm li. Men ou menm, gon bagay ke w pa konnen. Lè w wè madan Dimitri Herard al chache madanm li, e Dimitri Herard se li menm ki met ki pran machin li, yon ti machin vè, konprann, l al pran madanm ni anndan Vilaj de Dye. Li pa menm akonpanye de, li pa menm ale avèk menm yon ganif sou li tonton, li pa gen yon ganif sou li. Paske gang yo te di, fòk Dimitri Herard vin pran w, e Dimitri Herard pa ka vin avèk menm yon ganif. Paske depi Dimitri Herard ta parèt menm avèk yon ganif sou li, ap gen gwo deblozay k ap fèt, y ap fann tèt li. Pa gen manti nan sa. Men tonton, gon nèg ki rele King Renel, nèg sa chaje endyen. Nèg sa chaje endyen patou tonton. Nèg sa gen endyen nan tout kat kwen peyi a la. Nèg sa gen endyen patou dans le monde mon frère. Nèg sa gen endyen tout kote nan mond lan. Quand il s'agit gen dosye tonton, l ap vin avèk dosye a pou ou. Gon nèg ki di, Gon nèg ki di, ta sanble, gon nèg ki di, èske se sèlman Ayiti m ka jwenn dosye? E pa vre ti tonton. M gen gwo bagay nan men m pou nèg Chili yo la. Wè nèg Chili m yo, m voye di nou sa, wè m pa, wè m poze m sou nou. Men m gen gwo bagay, m gen gwo bagay pou nou. Malgre nan peyi Chili se kote m gen plis nèg ki apresye travay sa k ap fèt la. Men m gen bèl ti bagay pou nou ti mesye. Aranje nou, nèg ki nan Chili, ki konnen y ap fè move bagay yo, fè respè nou mesye paske m gen ti bagay de nou, e trè pwochènman m gen ti bagay m ka lage de nou. Mesye nou pral pale. Mesye pran live nou pataje, pataje. E m pral montre nou nèg sa yo rele Jovenel Moïse lan nan ki eta Jovenel, m pral montre nou ki modèl prezidan nou genyen. M pral fè nou konprann kisa Jovenel Moïse la ye. Yon nèg swadizan ki se pitit malere, pitit malerèz menm jan ansanm avèk mwen, pitit kiltivatè nan peyi, m kwè nan Nòdwès. Epi w wè nèg sa a tonton, li rive nan tèt palè nasyonal pou wè ki modèl travay ke l ap fè. Men tonton, ou pa ka konn kisa l ap regle. Gen bagay ou p ap konnen. Men nan dosye liberasyon Madan Dimitri Herard, m pral vin avèk dosye, m pral vin avèk Jovenel Moïse mwen ba ou tonton. E m pral montre w Jovenel Moïse, men tout sa l ap regle anndan peyi a. E m pral montre ou gang yo se tout bon vre Jovenel Moïse gen kontwòl tout gang ki anndan peyi a. E m pral montre w se tout bon vre ke Jovenel Moïse li pale avèk gang yo lè l vle. Pa gen manti nan sa mesye. Moun k anba live lan, pran live nou pataje ti mesye. N ap retounen tousuit. Èske w konprann? Bon m eseye, bon m eseye jere yon ti van mesye. Èske w konprann? Pran live nou pataje mesye, n ap retounen tousuit. Èske w konprann? Pran live nou ti mesye, al kote nou vle ansanm avèk li. This is a Fox production. Se manda sa nou ban mwen. Yo chanje, ebyen bagay yo pral chanje. Pèp ayisyen mwen an, bann jenn yo, ti mesye lari yo. Jodi a mwen di m ap mete tout timoun lekòl gratis. Yo mande sa deja, yo tande sa deja, yo pral fè wout, yo pral fè pon. Yo tande sa deja, chak eleksyon vin bay manti. Yo tande sa deja, fè bèl pwomès pou yo ka bon. Yo tande sa deja, pral fè lekòl ak lopital. Yo tande sa deja, kondisyon chè yo pral chanje. Yo tande sa deja.